pèsòn. Mèsi bokou. Nou prale an Repiblik Dominikèn. Ankò dosye kidnapin nan, Guerrier, li fè pale de li sou zile a. E kidnapin ann Ayiti a, li gen repèkisyon sou la Repiblik Dominikèn. Sa ki fè jiska maten an, se de sa y ap pale lè y ap pale de Ayiti, piske Dominiken yo gen 2 konpatriyòt yo ki te an toune ann Ayiti ki anba men bandi yo depi wikenn nan e jiska prezan negosyasyon yo, mesye yo egzije 2 milyon dola nan ka dominiken yo, men ministè afè etranjè dominiken Alexander Galvez egzije otorite ayisyèn yo pou yo fè kon yo konnen, konmèt Jan Jak pou nou reprann pwovèb sa a, pou pèmèt ke mesye yo kapab retounen lakay yo sen e sòf. Bonjou Pènèl, bonjou Guerrier, bonjou Bob, bonjou Fat. Efektivman, yè swa, prezidan Abinader, li pale, ebyen, kote li mande minis afè etranjè la, ebyen, li ta renmen, li vle ke Dominiken yo, ebyen, non sèlman retounen lakay yo sen sof, men tou li mande tou pou ke yo kapab deplwaye tout entelijans ke yo genyen an tèm de kominikasyon avèk Ayiti, pou yo kapab jwenn kòman yo kapab libere mesye sa yo. Men fò m di w tou, tout laprès dominikèn pale. Men gen erè tou, jounal yo fè, pa egzanp, jounal El Dia, ebyen, li menm, li te gentan redakte yon fos nouvèl kote li di se nan otèl la menm yo te pran moun yo. Alò, mwen ta renmen ke Leta ayisyen ta dwe ekri jounal la pou ke li rektifye l, paske ou pa gen dwa di sa. Men tou, manman, alò se 2 ti jimo, 2 ti jimo, moun sa yo ye, se Michael Enriquez Campuzano Félix avèk Antonio Gérard Campuzano Félix. Se 2 frè de 33 zan, selon jounal Listin Diario, alò, ki pale, alò, fò m di w sitiyasyon an pa bon, malgre manman ti jimo sa yo dòmi yè swa anfas minis afè etranjè la, an pwoteste pou ke Leta dominiken degaje l, ebyen, pou yo mèt pitit li yo sen sof ki te vin Ayiti nan yon sesyon de travay. Donk nou konnen gen kowonaviris la ki kontinye ap fè pale de li tou an Repiblik Dominikèn avèk vaksen an ki deja rive sou teritwa. Men an nou vini avèk yon dosye ki konsène nou, se dosye ansyen majistra Pòtoprens lan, Youri Chevry, ministè zafè etranjè revele ansyen majistra a pat janm fè demand azil politik. Men kòman sa ap dewoule sou plan diplomatik? Èske ministè afè etranjè pale de kontak yo gen avèk Pòtoprens? Èske gon demand ekstradisyon? Èske genyen yon akò ki te siyen deja nan sans sa? Ki evolisyon ki genyen nan dosye ansyen majistra Pòtoprens lan? Bon, aprè ke minis afè etranjè la, palan de Roberto Alvarez, te reyini ansanm avèk, nan yon emisyon li te ye ki rele Acento, ebyen, misye pale bèl e byen. Premyèman, li di se, lè yo poze kesyon de Richevry, li di, bon, se yon sitwayen ayisyen ki antre sou yon teritwa ilegalman, men, fòmèlman, li potko fè aplikasyon pou azil politik la, men sa, tout sa an etid. Li menm pale tou de sitiyasyon politik ayisyèn nan. Alò, yo menm yo t ap tann ke Youri Chevry fòmèlman rantre aplikasyon an, men pa bliye tou, li menm fè aksyon a dekrè ke yo te siyen le 9 janvye 1874, nan atik 33, ebyen ki fikse tout kondisyon e kote Ayiti avè la Repiblik Dominikèn te siyen yon kontra, tout Dominiken ki mele nan afè politik e jiridik an Dominikani, kèlkanswa vrè ou fo, ebyen, yo pa pasib a yon azil politik, a yon azil ayisyèn an Dominikani, pa egzanp, vice versa. Kounye a la, yo ap etidye sitiyasyon an, paske Ayiti deja siyen kontra deja avèk la Repiblik Dominikèn, le 9 oktòb 1874, ebyen, sou afè sa. Kounye a la, yo ap etidye sitiyasyon an pou yo wè, men se yon sitiyasyon ki vin konplike swit a sa k pase nan wikenn nan. Alò, gen negosyasyon k ap fèt ant afè etranjè ayisyèn nan avèk Leta ayisyen pou yo pale, pou yo wè kòman ka jwenn solisyon nan de vi yo. Men, nan moman m ap pale avè w la, ebyen, pèp dominiken an, ebyen, se yonn nan jou yo li plis jounal, se maten an la, lè w leve avèk nouvèl sa, depi yè, men maten an, yo fokis sou li plis. W ap gade yon jounal, yon chèn televizyon tankou Tele Micro, ki gade nan 32 pwovens peyi a, ebyen, yo vrèman, y ap tann minis afè etranjè a, plis ke jamè y ap tann li, paske prezidan bay lòd la, li di bon, nou ta bezwen ke Dominiken yo retounen sen e sof, men tou, anpil envestigasyon ap fèt, men pa rapò a Youri Chevry, sitiyasyon nan moman li fon ti kanpe pa rapò a sa k pase nan wikenn nan. Wè, genyen tou kesyon vaksen yo tou ki fè pale de yo, avèk rive 30 000 vaksen ki deja disponib sou teritwa dominiken an. Men chif nou gen la, pale de 10 905 nouvo enfekte, se depi kowonaviris la li rive sou teritwa oubyen nan ki entèval chif sa a eksplike evolisyon sitiyasyon lòt bò a? Sa se nan 3 jou ki avan vaksen an te rive. Men yè, pa egzanp, yè, fò m di w tou, gentan genyen deja 14 264 moun ki gentan enjekte. Sa vle di ki gentan vaksine. Fò m di w, afè vaksen sa a, ebyen, koz ke vis minis sante piblik la oblije renonse a pòs li pa rapò a yon soupson de koripsyon, yon afè de 2 pèso sereng yo ta sereng yo, yo vin mete an 25 pèso, e, ebyen, deblozay pete nan sante piblik, ebyen, anpil envestigasyon ap fèt pou yo kapab gade kisa k pase nan koripsyon. Men fò m di w tou, Leta dominiken deside anile tout kontra vaksen an, paske genyen de enstitisyon relijyez ki di yo ap fè Repiblik Dominikèn kado 500 000 sereng, alòske ministè sante piblik te gentan fè yon aplikasyon de yon pwofòma, yon aplikasyon de apèl dof pou achte vaksen yo, men deblozay vin pete swit a negosyasyon ki rive ke yo ta bezwen achte vaksen yo, sereng yo ki te koute 2 pèso, yo vin mete yo a 25 pèso. Tout sa yo koz vis minis lan, ebyen, tchoula kò li. Fò m di w tou, nan semèn nan la gen 580 vaksen k ap rive nan moman k ap soti an Chin. Men nan wikenn nan la, 30 000 yo te rive, se vis minis lan ki te resevwa yo nan ayewopò entènasyonal de las Americas. Wè, kesyon kowonaviris la, li genyen anpil pawòl ladann ki ta ka fè dominiken yo gen ase pou yo pale sèlman sou kowonaviris la. Men nou yon jounal tankou Listin Diario, li pale de kowonaviris an Ayiti, alòske konparativman avèk dominiken yo, nou menm nou pa nan kesyon kowonaviris la. Poukisa yon jounal tankou Listin Diario enterese pale sou sitiyasyon kowonaviris la an Ayiti? E nou ta renmen tout Ayisyen yo, bon, moun ki gen, ki kapab gen fasilite avèk telefòn entelijan yo, ale sou paj Listin Diario, n ap wè kote yo di si ou ta bezwen bliye pwoblèm de kowonaviris la vin Ayiti, kote yè yo prezante yon pakèt machann nan Petyonvil, ebyen kote yo montre w, yo di w, daprè jan wè machann sa yo, ebyen kowonaviris la pa egziste vre an Ayiti. Alò, la tou se yon imaj ke mwen menm m pa, bon, m pa fin dakò avè li, men kanmenm jounal li mete foto a menm pou nou ka gade kote li envite plizyè peyi o mond antye, ebyen si w bezwen bliye kowonaviris la, ebyen vin Ayiti, ebyen se foto machann sa yo ke jounal la pibliye nan Petyonvil. Nou ta mande ankò gouvènman ayisyen, paske chak fwa ou ekri yon bagay konsa sou yon peyi, malgre peyi a gen pwoblèm, men sa pa vle di ke peyi a, ou dwe vyole souverènte enfòmasyon peyi a. Alò nou swete ke minis afè etranjè, non sèlman sèt fwa si, ekri tou leta dominiken, epi mande jounal la, ebyen fè yon ti tchounakòl sou Ayiti, paske bagay yo, alò fò m di w, nan moman parabòl la sitiyasyon an pa bon nan tou lè de bò yo. Bon, w ap pran vaksen an? Non, men vaksen an. Non, mwen, non, mwen p ap janm pran vaksen an tou, paske mwen menm m pa. Ou p ap janm pran nan. M p ap pran vaksen an. M p ap pran vaksen. Ou sanble ayisyen nèt, nèt. Non, men se ayisyen m ye. Bon, ou pa ka vle m di w konsa, mwen se ayisyen m ye. Ou pa malad? Ou p ap ka malad? Non, men talè, mesye, nou pa ka fè sa. Bon, si m ap pale, non, tande byen. Ou la avè nou, ou. Non, tande. Ou la avè nou nèt, nèt. Non, men, non, nou pa ka fè sa. Mwen menm se lakay mwen m ye. Alò. Bon, a gen prensip, ou pa ka viv san vaksen. Non, talè, se pa prensip la. Mwen menm di w. E kòb la ou pa gen? E gratis? Non, talè. Sendomeng se gratis y ap fè vaksen yo. Okontrè, gen 2 milyon Ayisyen Sendomeng, tout Ayisyen sa yo dwe vaksinen yo tout. Poukisa ou pa pran? Non, mwen non. Ou pa vle kontamine lòt bò a? Non, mwen, non sèlman m pa byen pran. Ou pa vle l al fè efè sou tou de bò yo? Non, talè, pa vre. M pa gen de bò, pa fè sa. Alò, m pa gen de bò, fò m di w tou. E gen 2 milyon Ayisyen Sendomeng. Alò, Leta dominiken an ap oblije tou vaksinen moun sa yo. Men se. Si yo vle. Non, bon, si yo vle. Se si yo vle. Paske jiska mentnan. Si yo mete chwa devan yo, se swa yo vaksinen oubyen tounen lakay yo. Non, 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 pa gen sa. Menm jodi a la, gen 40 pousan dominiken ki pa vle vaksen tou. Alòske. Ah, moun yo renmen vaksen an, wi, egzakteman, paske gen anpil, gen anpil pa anpil. Alò, e jiska mentnan, Leta dominiken kontinye ap fè anons nan televizyon pou di moun yo vacúnate. Sa vle di vin pran vaksen an, men li pa obligatwa pou vaksine. Alò, mwen menm pèsonèlman, mwen m konnen, mwen menm, kit li te Ayiti ou pa Santo Domingo, mwen menm, vaksin sa, m p ap janm pran l. Gen anpil enkyetid frè n ak sè n yo k ap fè jounal la ansanm avèk nou la an tè etranjè yo genyen. Se ka Ronald Cheristil, Géraud Charles nan Boston, Guy Faulérisson, Marc Gerson Paul, Sévener Dor, Mildor Geffrard, tout di m menm bagay lan. Yo gen anpil enkyetid sou anlèvman 2 dominiken sa yo pou yo pa al fè frè n yo pase, frè n ak sè n yo pase plis peripesi lakay vwazen, an tèm de movè tretman, an fonksyon de sa k rive a? Gen de bagay ke mwen, bon, gen de bagay ke m p ap pale la, paske sa ke nou konnen, nou wè depi menm katye kote moun yo abite a, jimo sa yo abite la, epi depi yè swa, Ayisyen ki te nan zòn nan oblije kite zòn nan. Alò, sa ke nou mande Leta ayisyen, nou mande Se nan kapital la? Wi, nan kapital la. Sa ke nou mande Jovenel Moïse, nou mande lame Dayiti, mwen mande minis defans ayisyèn nan, ke nou konnen se yon minis k ap travay trè byen, d'arrache-pied. Monsieur le ministre de la Défense, nou konnen sekretè deta la defans tou, nou konnen kòm ou se yon moun k ap travay anpil pou peyi a, ke ou renmen peyi a, alò nou swete chèf polis la tou, avèk tout kò l genyen yo, avèk SWAT team, avèk tout team yo, ebyen, mete nou, mesye, a la paj pou ke nou kapab rezoud pwoblèm nan, paske genyen 2 milyon Ayisyen Sendomeng nan moman kowona sa k ap viv, nou pa konn kòman yo manje, nou pa konn kòman yo dòmi, men se Dominiken ki ba yo manje, se Dominiken ki mete yo lekòl, gen anpil timoun ki lekòl, nou pa ta swete ke pa rapò a neglijans ke nou menm nou apòte a sa pou ke anyen. Mwen ta swete ke moun sa yo retounen sen e sof kòm prezidan mande l, men mwen mande Jovenel Moïse, mwen mande minis de la defans ayisyèn avèk tout team yo genyen an pou yo wè sa yo kapab fè nan dosye sa. 8 è 1 minit, sa se an Repiblik Dominikèn e bò lakay pa nou li fè 7 è ak 1 minit. Jounal Premye Okazyon, jounal Gran Boulva aprè ap pousuiv. Mèsi bokou Alexander Galvez. Mèsi bokou Pierre Noble. Bon lajounen Galvez. Nou pral pale avèk pòtpawòl. Prudence mon frère. Kamera kòman sa? Nou pral pale avèk. Kamera konsa plimen dominiken rèd. Kòm yo, depi yo wè w, yo wè e nou menm. E sa, e sèl sa nou gen de ou kòm eritaj. Nou pa gen anyen. Zo sanmele. Ou pa wè sanmele. La depi ou wè, ou wè se peyizan nou. Bon, se bon, m ap tou pwofite sa, mande w sa tou, yon ti dezòd. M te mande w dènyèman, ou te di ou ta ban m yon kout men pou legliz Sen Michèl Plezans lan, ou pa di m anyen. Sa fè 2 mwa. Legliz lakay mwen Plezans. Ebyen, ou konnen, tèt tout moun pati. Refè m demann lan. Refòmile demann ou. Wi. Paske mwen, m te mande les amis de Bobby pou yo konstwi legliz la pou mwen, les amis de Bobby. Enben, konpè Gal, n ap antann nou mèkredi si Dye vle. Wi. Ale Galvez. Vwala, nou pral pale avèk pòtpawòl enstitisyon polisyè lan, enspektè Garry Desrosiers. Desrosiers. M pa konn si m di byen di grad la. Wi. Bonjou, pòtpawòl. Bonjou, tout oditè oditris Radio Caraïbes yo. Bonjou, Bob. Bonjou, Guerrier. Bonjou, Pierre Renel. E bonjou tou a Vargas. Alò, nou rele la pou nou fè yon entèvansyon konsènan sa ke nou t ap pale talè a de kidnapin samdi swa lan, ki te fèt ozanviwon, bon, dizon samdi dan la sware, dizon. E selon enfòmasyon ke nou genyen, se yon ekip moun ki vin monte yon film ann Ayiti e sou kidnapin, men ki gen plizyè nasyon ladan yo. Sou kidnapin, se sa? Sou kidnapin, wi, jisteman. Gen dominiken, fransè, kolonbyen ladan yo. Yo deja kòmanse te fè premye tounaj yo o nivo Pòtoprens e lòt pati an t ap fèt o nivo Jakmèl, kote ke yo t al choute kèlke sekans. Se an sòtan de Jakmèl, avèk yon konvwa de 15 veyikil apeprè, e rive o nivo zòn Sent Bènadèt, Matisan, e gen yon pikòp Nissan de koulè blanch, selon tout enfòmasyon ke n genyen pou le moman e ke n ap trete, e ki te gen labò yo dèzòm an inifòm de polis e ki kwaze dèyè dènye pikòp lan e ki entèsepte 2 nan dominiken yo e yo antre avè yo Gran Ravin. Asavwa enfòmasyon k ap fè konnen ke te genyen 2 bakòp polis ki te devan e yon lòt bakòp ki te fèmen kòtèj lan. E n ap di non. Efektivman, konsènan gen 2 polisye ki konn avèk mesye yo, ki pou le moman ke dcpj tande youn ladan yo, gen youn li kontakte, men gen yon total 4 polisye an tou, men ke y ap odisyone nan moman. Men gen yon plent tou ki depoze tou, kote ke yo odisyone moun yo pou yo konnen egzakteman sa ki pase. Men asavwa kesyon ki fè konnen ke genyen bakòp polis devan dèyè, n ap di non. Men pa kont genyen enfòmasyon ke n genyen, genyen yon pikòp blanch de sèvis 4 sèvis de leta ki te gen de nèg, dèzòm an inifòm, se yo menm ki arive entèsepte moun yo, antre avè yo o nivo Gran Ravin. Vwala. Mèsi anpil, pòtpawòl. Alo? Wi. Konbyen machin ki ale Gran Ravin la, pòtpawòl? Konbyen machin yo? Alo? Konbyen machin ravisè yo pran, pòtpawòl? Wi, m pèdi. Non, se yon sèl machin. Se yon sèl machin. Dayè, nou pral pale avèk youn nan responsab firm nan rapidman. Wi, vwala, se sa presizyon pòtpawòl lapolis lan konsènan plizyè machin yo di ki. Presizyon sa enpòtan pou nou paske te gen konfizyon nan kesyon an. Wi, wi. Pwobableman se nan tretman enfòmasyon an. E lè w di ke de Dominiken ki te eskòte pa lapolis, malgre eskòte pa lapolis, ki anlve a Matisan, se yon lòt nouvèl. Wi, gen yon presizyon la, m kapab fè konfyans ki di ke, wi, se gwoup Musca Production ki t ap fè film nan. Gwoup la te genyen 22 machin. Yo kite Jakmèl vè zòn 6 è 30 nan aprè midi. Gen 2 machin ki pase avan. Lòt 20 machin yo te rete. Te genyen 4 polisye ki te, jan pòtpawòl la sot di l la, ki te an sivil. Genyen, lè yo rive Matisan, genyen yon pikòp Toyota blan, plak sèvis leta ki koupe delegasyon an, ki pran lòt bò lari an. Lè l rive anfas monte Gran Ravin nan, li kwaze devan machin ki genyen yon dèlko blanch ladan l, e la yo fè machin nan monte Gran Ravin. Donk, pwobableman se dènye grenn machin ki te nan konvwa a. Non, li di l koupe l an 2. Sa vle di, kòm mesye yo desann avèk zam, donk pwobableman y annik pran sa yo te bezwen pran, epi yo monte. Anfas, se riyèl Sent Bènadèt, non? Se Sent Bènadèt. Wi, wi, ya. Sa e wout lakay yo, y annik monte avèk yo. Non, e si w byen reflechi Guerrier, e sanble gètapan tann pou dènye grenn machin ki nan konvwa a. E m pral verifye sa. Tout machin sa yo, ou avè m, ou avè m Gregory, on konvwa ak tout kantite machin sa yo, m pa kwè ke yo pral oze paske yo pa konnen. Amwen ke ta gen, se ta on anlèvman, on kidnaping entèn. Ou konprann sa m di w lan? E amwen se ta yon kidnaping entèn, e kote pwòp antèn anlèvman anndan ekip la. Èske w konprann sa mwen di w lan? Men, nan yon konvwa k gen tout machin sa yo, ou pa konn tout moun yo, ou pa konn si genyen k ame ou pa, pou yon pikòp li menm e ta kontoune e konvwa a pou l pran on sa l vle a, pou l pran on pikòp pou l monte, franchman, m pa, m vrèman pa konprann. Pwobableman se dènye grenn machin nan yo bare epi yo fè swiv yo monte avè l. Men moun nan konvwa a, petèt se lè yo rive lakay yo, y ap konnen ke lòt machin nan, moun yo kidnape. Dakò. Enben, wi, wi, rete la avèk nou, Rousseau, wi. Alo, bonjou. Alo, alo. Wi, wi, bonjou. Bonjou. Ok. Wi. Wi. Nòmalman, nòmalman, nou, bon, efektivman, nou se kò se konpayi Musca Production. Ok. Nou gon pati nan ti nan ke nou te Pòtoprens, epi gon pati nan tounen Jakmèl. Lè n ap soti Jakmèl, nou te gon konvwa ki te ant 20 a 22 machin. Ok. E nou fè wout la trè byen. Men, lapolis pa t okouran, nou pa t gen bakòp polisye ni devan ni dèyè. Nou gen de polisye avèk nou ki se de zanmi nou, ok. Sa m vle nou mete, m vle sa klè, se de polisye avèk nou ki se zanmi nou epi nou toujou itilize yo pou bay ekip la an sekirite, ok. Sa vle di pa t gen bakòp ni devan ni dèyè. Epi lè nou rive depi Fontamara, te gen yon premye pikòp vè ki t ap eseye rantre nan konvwa a. E ke lefèt ke kòtèj la te sere, li pa ta rive rantre. Ok. Men lè nou rive nan zòn Palmyra Market, pikòp blan sa a kòmanse ap eseye rantre li menm, sa se dezyèm pikòp k ap rantre nan mitan kòtèj la. Ok? E ke machin pa m nan li menm, se li menm ki te fèmen kòtèj la. Dèyè nèt. Ok. Ok? Sa vle di pikòp blan an, l ap eseye antre, li pa, lè nou rive Matisan 23, l ap eseye rantre, li pa ka rantre nan mitan kòtèj la. Ok? So, li rete, sa vle di li rete sou lòt bò lari a. Se lè nou rive nan zòn komisarya, zòn komisarya nan Matisan 1, lè nou pral pran bwa Sen Bènadèt, li pran lòt liy nan. Ok? Lè li pran lòt liy nan, kounye a li double, li double enpe, enpe nan machin yo. Ok? Lè nou vin rive egzakteman kote wout lan kraze a, ki se katriyèm, se katriyèm avni, kote wout la kraze a, kote konn gen machann yo. Ok? Nòmalman, pikòp blan, se yon pikòp Hilux vit tente, li pa t gen nèg an inifòm ladan. Ok. Ok? Ok, ke mwen menm, m ap, li pa t gen nèg an inifòm, se yon pikòp Hilux blan, sèvis de leta, vit tente. Ok? Lè nou rive nan wout, nan pwen kraze a, pikòp la eseye rantre devan. Kòm vit li tente, kòman nou fè wè si l pa gen moun ame ladan l? Non, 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 non. Mwen di w pa t gen moun an inifòm lapolis. Mwen pa di w pa gen moun ki pa ame, se pa sa m di. Dakò, dakò. Ok. Mwen, lè nou rive nan zòn, lè lè nou rive, l ap eseye rantre, lè li double fil machin nan, l ap eseye rantre nan mitan kòtèj la, l ap eseye de rantre devan kamyon ki te gen kamera yo. Chofè a pa ba misye antre. Ok? Kamyon sa se yon Ayisyen ki t ap kondwi l. Ok? Epi lè misye tante pou rantre, l pa ka rantre, kamyon ki gen 2 Dominiken, yon Ayisyen ladan ki pwoteje naratif nou an, li te dèyè kamyon kamera, se lè sa a, bon, kòm se yon Dominiken, misye pa konn reyalite a, e kòmsi pikòp la tante, li fòse de rantre devan kamyon sa ki pote kamera. Ok? Mwen menm, lè m wè blokis la, mwen retire tèt mwen, paske m konnen reyalite peyi nou nan zòn nou ye a. Mwen wè pikòp la rantre devan kamyon dominiken yo, kamyon an, epi m ap gade tout aksyon an, tout aksyon an, m ap gade l, mwen mwen a distans, nan dèyè kòtèj la. Mesye yo desann, yo fè chofè ki te sou kamyon dominiken an, yo fè l desann, yo fòse l rantre nan machin pa yo a. Yo menm yo monte, men nèg yo lourdman ame. Pandansetan, te gen 4 nèg yo, men te gen nèg, te gen atè a tou, te gen zam tou. Ok, sa vle di polisye nou te gen ki te zanmi nou, ki te zanmi nou yo, yo te nan machin ki dèyè do m nan, ki fèmen kòtèj la nèt. Se mwen menm lè nèg yo ale pase pou yo al entèveni, se mwen menm machin pa m nan ki bare nèg yo. Paske m di kèt, ti polis yo, pou jan m wè nèg yo ame a, si m kite nèg pa nou yo ki avèk de 9 milimèt ki se de zanmi nou, al entèveni, sa vle di tout kòtèj la nou riske mouri nou menm. Ah wi, ok. M konprann. Ok, sa vle di se mwen menm, se machin pa m nan ki bare mesye ki te gen, polisye ki te avè nou yo, ki se zanmi nou, men se pa nou pa pwòp lapolis. Ok? Sa se fò m vle nou klè sou sa. Lè sa a, ki lè l ye kounye a? Ki lè l ye? Li te ka nan ozanviwon de 9 è 30, 10 è. Ah wi, dakò. Donk, kounye a, dèyè kamyon ki te gen Dèlko e Dominiken yo, èske te gen lòt machin konvwa ki te dèyè l? Dèyè kamyon ki te gen Dèlko Dominiken yo, nou te gon, nou te gen, nou gen apeprè 7 a 8 machin ke nou tout ap viv aksyon an. Donk, pa gen ankenn reyaksyon ki ka fèt, paske mesye yo, reyaksyon yo pa pwopòsyonèl, mesye yo gen twòp gwo zam. E nèg la gwo zam, nèg yo sa avèk manch long. Mwen gade yon jèn ti gason ki desann ak bout pantalon mawo jòn sou li, ki gon zam men longè nan men l, so, sa vle di nou te enpwisan, nou pa t ka fè okenn entèvansyon. Yo te konbyen konsa, ravisè yo? Mwen menm, mwen te konsa, mwen menm, mwen te wè 3. Mwen te wè 3. Men moun ki te pli prè aksyon an te wè te gen 4 ki desann machin nan, men te gen ki te kanpe atè. Yo tout te nan pikòp doub kabin Hilux blan? On pikòp Hilux blan, doub kabin, vit tente, plak sèvis de Leta. Sèvis de Leta. Wi. Kounye a, yo monte nan riyèl dè do Sent Bènadèt la avèk ni kamyon. Ok, otomatikman, yo pran kamyon, yo pa menm ka kondwi kamyon, pa kamyon an menm, yo pran kamyon e tèlman bati yo, yo stop ankò pou yo vire rantre, yo vire rantre nan zòn direksyon Gran Ravin. Ok. Donk, konbyen machin ki nan men yo la? Se kamyon sa sèlman ki nan men yo? Non, yo pran machin ki te pote jeneratris lan, ki gen 2 Dominiken, yon Ayisyen ladan. Ladan l. Ok, dakò, dakò. Wi. Ok? Dakò. Ah, sa sitiyasyon. Sa vle di, bon, m pa vle twòp konfizyon, paske wi, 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 se byen, se byen. Y ap fè lapolis, lapolis pa t eskòte nou, nou pa t gen bakòp lapolis devan, nou pa t gen bakòp lapolis dèyè. Kèlke pa, vrèman, pou presizyon yo, paske nou menm nan rezonman pa nou, nou santi ke te gen yon movèz tradiksyon. Yo tradui tèks lan mal, fè savwa ke malgre yo te eskòte pa lapolis nasyonal, yo anlve yo kanmenm. Lè nouvèl sa a, li fè efè d'une bombe, Guerrier. Donk, mèsi anpil. Donk, kounye a, kòm nou nan negosyasyon, an plèn negosyasyon avèk ravisè yo. Wi, depi nan sware, nou te, bon, nou te fè de kontak, bon, yo mande nou 2 milyon dola. 2 milyon dola? Wi. 1 milyon pou chak dominiken yo? Non, men se 3 moun. Ah, 3 moun, ok. 1 milyon pou 3. Wi. E, donk, yo di m film nan se sou kidnapping li t ap fèt. Li t ap fèt. Bon, bon, m pa pale de senaryo a kounye a, men efektivman nou viktim de sa n ap tounen. De sa n ap tounen. Men, nan imajinasyon pa w la, èske nou pa frape de yon movèz antèn entèn? Èske nou pa frape de yon movèz antèn entèn? Paske n ap sot fè yon tounaj sou kidnaping. Jiskaprezan, m pa panse ke se yon moun nan mitan nou ki fè sa rive. M panse se sitiyasyon peyi nou, se reyalite peyi nou, nou viktim de kidnaping, jan peyi ap mache a. Franchman, paske se yon ekip nou gen, se yon ekip nou gen plis ke 50 teknisyen, ki gen plis ke 5 an, ki gen plis ke 5 an k ap travay avè nou, e de moun nou konnen, nou konnen, gen anpil nan yo nou konn vi yo. Sa ka rive ke nou konnen yo ka gen vi, lòt vi ke nou pa konnen, men se de moun ke nou fè konfyans. Jiskaprezan, m pa konn, m pa kwè ke se nan mitan nou l sòti. Ok? Jan nou sot esplike m nan la, se ke lè mesye yo rive nan sou komisarya Matisan, Matisan, Bréard lan, nèg yo alèz tankou blèz, yo pa menm enkyete menm. Misye pick up yo? Nèg yo enkyete, nèg yo double fil machin nan epi yo Sou lòt bò, sou bò komisarya. Nan non, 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 se pa bò. Nan lòt sans lan, wi. Lè nou fin kite komisarya. Komisarya, e lè sa yo pran lòt vwa. Nèg yo pran lòt liy nan, sou lòt bò separatè a, nèg yo pran lòt liy nan, epi yo double kòtèj la. Fil machin nou an. Waw. Men nòmalman, nòmalman, m panse ke kèlkeswa machin ki te nan kòtèj la te ka viktim. Paske nèg la ap tante rantre, nenpòt kote yo rantre, sa yo jwenn, yo jwenn. Ok, ok, feu de tout bois. Ok, sa vle di nenpòt nan nou te ka viktim. Ah wi. Kòm se filme n t al filme, nou pa gon ti, nou pa panse a filme sèn sa a. Non men tout moun sou presyon. Bon, si n te konnen n t ap pare kamera nou, men nou pa t Tout bagay dekonekte. Wi. Se grav sa. Se tris. Mèsi anpil, zanmi. Ok. Dakò, dakò, ok, ok.